Bon, mes chers amis, kòman nou ye la? Se mwen, Fizibwa, konprann mwen, m ap fè ti videyo sa, m fè yon ti pale avè nou. Konprann? Dènyèman, m te wè yon trè bèl sijè ke yo t ap trete nan Facebook, kote yo mande èske nan relasyon ta sipoze gen sekrè, oubyen èske nan relasyon yon fi oubyen yon gason ta sipoze gen yon telefòn oubyen yon òdinatè kèlkelanswa, ou mete yon passcode sou li, se sèl ou menm ki konnen l, e moun sa ke w ap viv avè l la, Konprann, moun sa ke w an koup avè l la oubyen moun sa ke w marye avè l la, li menm li pa konnen l. Konprann mwen? Pou nou byen konprann, lè yon nèg oubyen yon fi ou fè chwa pou w rantre nan yon relasyon, pou w viv avè yon nèg, se deside ou deside ke pataje vi w ansanm ak moun sa. Alò ke lè w ap pataje vi w ansanm, konprann, avèk yon fi oubyen avèk yon gason, pa ta sipoze gen sa k rele sekrè antre nou de a. Paske nou toulède vin fè yon sèl, n ap pataje. Konprann? Se konsa ke, se konsa yon relasyon ta sipoze fèt. Men de nos jours, ou jwenn tout kalite. Konprann mwen? Ou jwenn kote moun yo di w ok, fò gen privacy, lè w nan relasyon ou bezwen privacy ou, tèl, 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 tèl. Konprann? E menm moun sa yo ki vini avèk des choses ki kote yon moun ou nan relasyon ou sipoze gen privacy w la, se menm yo menm ki vini avèk des cours de thérapie pou ou menm lè w nan relasyon gen pwoblèm, konprann mwen, pou yo aprann ou, oh wi, y ap montre w kòman pou viv. Konprann, se konsa. Y ap detwi w, epi y ap fè w peye ankò pou yo montre w kòman pou sipoze viv, yon bagay ke w ta sipoze konnen ou menm. Relasyon. Èske yon fi, si w avè yon nèg, ou sipoze gen yon cellphone ki gen yon passcode sou li, nèg la pa ka manyen l, oubyen menm nèg la èske w sipoze? Non! Nan relasyon, sa pa ta sipoze egziste. Paske w nan relasyon. Se pa yon moun ke w ap share, se pa yon apatman ke w ap share ansanm avè yon moun. Se yon moun ke w ap share vi w avèk vi moun nan. Relasyon sa di m ap pataje vi pa m avèk vi pa w. E lè ke nou deside pou n anbake nan yon relasyon, pa ta sipoze gen ce qu'on appelle sekrè. Men de nos jours, tout moun ta renmen pou fè yo konfyans. Tout moun di, ah, you have to trust me, si w trust mwen, w p ap fouye afè m. Non! Moun nan ap fouye afè w, li pa trust, li pa trust ou. Konprann mwen? Men ou menm, si w trust moun nan tou, sa w gen w pè. Depi w wè moun nan gen telefòn nan men w, why you looking at my phone, you have to, w ap rale l, oh, you need to trust me, fò w fè m konfyans. Non! Alò, ou plis jwenn sa kay gason. Paske fi a li menm lè l nan yon relasyon, li pa gen pwoblèm. Telefòn li gen dwa nan men nèg li, li pa gen okenn pwoblèm. Men nèg la li menm li tèlman peng, li pa vle bay fi a telefòn. Paske l konn telefòn nan se yon telefòn ki cho. Konprann? Ou konn toujou jwenn ankò kote nèg la gen 2 telefòn. Li gen youn li ba w passcode la, epi li gen youn li sere l nan kwen, nan kwen nan machin li an, ou pa janm konnen l. Konprann mwen, sa, konprann mwen, ou toujou jwenn sa. Li sere telefòn nan nan kwen machin nan yon kote, sa, li ba w youn nan, li ba w yon telefòn bibik nan men w, konprann mwen, ou pa janm wè. Ou konn jwenn fi a li menm tou li gen konpitè a li renmen avè w, li di w cheri ok, men passcode konpitè mwen, men passcode Facebook la, men ni ou konprann. Konprann, li gentan clean tout sa pou l clean, epi l ba w kòm gaga. Konprann mwen? Men jan de bagay sa yo, lè w ap fè li se tèt ou bay manti. Paske lè w nan yon relasyon premyè pwen fò w konnen kisa ke ou menm w ap chache, kisa ke w bezwen. Konprann mwen, kisa ke w bezwen. Anpil nan nou nan relasyon, nou ta renmen ke pou kè n kontan, pou konprann mwen, pou n ap viv byen. Lè n jwenn yon moun k ap fè kè n kontan, konprann mwen, konprann mwen, ti mès ke n te genyen oparavan, nou toujou ap mache a ti mès sa yo, konprann mwen, pou n kraze bagay la. Konprann? Kisa ki bon? Kisa k gen nan moun sa? Se rankontre yon moun ke w renmen avè l ki fè w kontan, ki fè w santi w ap viv. Men lè w jwenn li, konprann mwen, kite, kite defo. Ou pa bezwen gen yon passcode nan telefòn ou w ap kache, w ap sere les choses. Paske w konnen sa w ap sere a, gentan fè moun nan pa fè w konfyans. Konprann? Si passcode telefòn ou ap sere, ou pou lè w avèk moun nan, ou pral fè yon bank account pou kont ou, moun nan ap met pa l la pou kont li, atò nou ta sipoze ini tèt nou, oubyen n ap fè youn ansanm, epi w ap fè youn sou kote sere, m pa konnen. Se tout bagay sa yo k ap kraze vrèman relasyon. Paske nou toujou ap imajine, nou toujou ap kreye avèk panse nou. Se yon bagay ke nou pa janm konnen, yo toujou di, lè n ap li Labib, Au commencement était la parole, et la parole a été fait chair. Konprann mwen? Sa se yon bagay tout moun sipoze konnen l. Tout sa ke w panse, tout sa ke w imajine w panse, otomatikman l gentan kreye. Otomatikman l ap parèt devan w. Lè w bezwen achte yon machin, sa w fè? Ou panse achte yon machin. Ou di, dem, m bezwen achte yon machin. Kounye a w pral travay, machin nan gentan egziste. Konprann? Ofiyame, konprann? A yon moman done, w ap vin achte machin nan. Lè w bezwen achte yon kay, ou imajine kay la, ou panse a kay la. Kay la gentan egziste. Men, konprann mwen, apre yon tan, ou pral achte kay la. Se youn nan rezon, lè w nan relasyon, ou pa sipoze ap panse avèk de choz negatif. Paske toutan ke w ap panse avèk de choz, w ap kreye yo. Ou konprann mwen? Ou pale fi a gad telefòn ou, w ap di, "Why are you looking at my phone?" Di w passcode. Non, pa sipoze gen passcode. Se youn nan rezon ke Adan avèk Èv yo te fèt tou nu. Se youn nan rezon Bondye moutre w ke ant yon fi a gason ki an koup, pa sipoze gen sekrè. Paske depi gen sekrè, relasyon an deja kraze. Depi gen sekrè lòt la ap vin dekouvri relasyon an gentan kraze. Nou konprann mwen? M pa di yon moun ou fèt pou gen telefòn, ou fèt gen yon passcode sou li. Paske si telefòn nan pèdi, gen de bagay ou pa ta renmen moun wè. Men madanm ou, moun ke w ap sèvi w ansanm avè l la, moun ke w ap viv ansanm avè l la, li ta sipoze konnen l. Li pa sipoze yon sekrè pou li. Konprann mwen? Relasyon pa fasil. Men lè w jwenn yon bon moun, konprann mwen, gen de choz ou retire. Of course, gen moun k ap vin di w, ah, ki kaka sa menm, ou pral ba fanm telefòn ou. Non, pa gen. Non. Gen fi k ap di w, oh, hell no, men w ap bay nèg, oh, nèg la fè w tounen timoun. Non. W ap jwenn moun k ap di w sa. Moun sa yo menm yo pa nan relasyon. Moun sa yo k ap di sa, se son de moun yo menm yo pa gen yon vi. Y ap toujou ap ba w negativite, y ap toujou fè w wi, men se konsa w vle viv. Non! Se ou k konnen kisa ke w bezwen. Se ou k konnen kisa k fè w byen. Lè w nan yon koup, gen moun k ap di w, ki kaka w ap ba fanm passcode ou? Nan, pa bay passcode, ki bagay w ap ba nèg, w ap ba nèg telefòn passcode, nèg la peye telefòn ou pou ou, ki se sa? Non! Y ap toujou di w sa. Konprann mwen? Y ap ba w sa. Y ap feed ou a sa. E ou menm lè w ap pran sa, w ap di, ki kaka sa menm? M ap bay nèg la telefòn mwen tou. W ap chanje otomatikman. Epi, au fur et à mesure, relasyon an ap gentan chanje tou. Lè w voye yon bat djo, ou gentan pèdi nèg la. Pou ti sa, pou ti tenten. Lè n nan yon relasyon, pa sipoze gen sekrè. Konprann mwen? Depi gen sekrè, pa gen lanmou, pa gen relasyon. Konprann? Mwen, m pa nan relasyon. Men tout fanm ke m nan relasyon avè l, m toujou di cheri w konn sa k ap fèt? M pa nan sekrè. Konprann? Paske depi gen sekrè, relasyon an kraze. Telefòn mwen, m gen dwa kite l la, m soti m kite l la, pa gen anyen k ap rele m. Yon zanmi ap rele m, pa gen ankenn moun, konprann mwen? M pa pral kite. Paske lè m nan yon relasyon, ou pa sipoze ap ba moun tan pou ap gade pou je w toupatou. Je w fèt pou l fikse nan yon sèl moun. Konprann mwen? Paske se, ou pa ka fè 10, 15, 25 moun plezi. E l toujou di, menm Bondye nan syèl la di w, yon gason, sa e gason yo, li di, yon gason, ou poko janm pafè toutan ke w pa gen yon fanm ou ini w ansanm avè l. Tout sa k fèt nan monn nan, li fèt, tout fèt an pè. Tout fèt maskilen, feminen. Ou gen dife, ki e maskilen. Ou gen dlo, feminen, pou ki kalme dife a. Lè dife a, yo fout dlo ladan l, li kalme l. Konprann mwen? Ou gen solèy la, yo di w li maskilen. Ou gen lalin nan, yo di w li feminen. Toutes les choses. Ou gen koub, ou gen liy dwat, yo di w li maskilen. Ou gen liy koube, yo di w li feminen. Tout bagay fèt, li fèt trè byen. Ki di ke lè nou nan yon relasyon mezanmi, pa sipoze gen sekrè. Afè telefòn, konprann mwen, non. Si telefòn ou sonnen, w ap benyen, fò ou ka di madanm ou, e pran telefòn nan mwen, reponn. Paske pa sipoze gen sekrè, se konsa l ye. Wi, w ap jwenn moun k ap toujou vini, k ap vin ba w vye tèks, se ou ki pou dechouke yo. Se ou ki pou dechouke malandren, malandrèn nan pou. Konprann mwen, relasyon pa fasil. Men lè w jwenn yon moun ki vle viv avè w, konprann mwen, viv avè l. Pa okipe moun k ap vin di w wi, ou pa sipoze fè this and that. Se ou k konnen kisa w bezwen. Se pa moun k ap vin di w la. Konprann mwen, li toujou bon pou yon nèg ou gen yon bon fanm nan vi w. M pa di w yon bon fanm, li toujou bon pou yon nèg paske w p ap jwenn yon fanm ki bon 100%. Konprann mwen, jwenn fanm nan. Konprann mwen, men lè fanm nan vin wè w, ou vin renmen li, a tout lanmou, konprann fanm nan ap vin tounen yon bon fanm. Ou menm tou fanm nan, pran yon nèg. Pa chache yon nèg ki pèfèk paske w p ap janm jwenn gen nèg ki pèfèk la. Jwenn yon nèg ki renmen w. Ba l chans lan epi l ap montre w kòman l pèfèk. Nou tout ap chache bagay ki bon, nèg ki bon, nèg ki byen chita, nèg ki se sa. Epi vire tounen lè bwa mare nan bouda nou, n ap vin fè makak vin kriye. Pare pou nou tou.